Avan manifestasyon, Ti Joe li pale nan telefòn avèk Jovenel Moïse. Ou mèt bay kout klòch la wi. Avan manifestasyon an, Avan manifestasyon. Ti Joe ki te youn nan apot yo, oubyen disip yo, pale a prezidan Jovenel. Li pale a prezidan Jovenel la. Men kisa prezidan Jovenel di l. Pitit gason m, si m te nan plas ou m pa ta prale nan manifestasyon paske gen moun ki nan tèt manifestasyon ke w pa twò byen konnen. Ke Ti Joe te site yon non ke m p ap nonmen la, ke nou ka wè kiyès, ou mèt ba l kout klòch la ankò. Enfòmasyon! Isi, Maten Deba. Msye di Prez, se konsa l te pale avè l. Li di Prez, m pa fin si ke m ap desann non. M ap reflechi toujou, men si w ta wè m desann ou mèt konnen m p ap rete. E, eben, èske se la kesyon m vin sipòte Izolan? E la, l ap chache defann tèt li, l ap mele tèt li. Mesye wè la! E enfòmasyon! E m ap tou ba l poul la, ce qu'il aurait dû faire, se te pa desann. M t ap kreye kenpòt atifis. M gon pwòch mwen ki malad, men moto m kraze, men la, pandan m ap desann la, men moto a m pèdi fren, men l kraze, etsetera. Nou t ap manje a lè 12 apòt de Jezi, m di w chak nèg gon non sou tab la. Sa w vle m di w ankò? Gon Jida! Bon. Monchè, mwen, Ti Djo desann. Lè l desann, li komèt on lòt erè ankò. Premye foto selfie ou wè ki lage sou entènèt la ou wè li fè selfie a, se li k lage. Or, Jovenel ap gade. Li nan batay, l ap swiv. Vous écoutez Matin Débat. Li fè sa ki rele deyò deyò nèt. Se kòmsi m ta ka di w timoun, ou minè, ou sòti, ou gade ou wè 10 è di swa. 10 è w ap pran baton, minwi w ap pran baton. Demen maten w ap pran baton. Ou fè deyò deyò nèt la. Men Ti Djo pa fò. Mwen menm, depi sou Preval, mwen avèk Palè Nasyonal antanke konsiltan an kominikasyon, pa sèlman pou Palè Nasyonal, pou anpil lòt òganizasyon mondyal ankò. J'ai de l'expérience. M gen eksperyans. M konn momentum, m konn kilè pou m pale, m konn kilè pou m pale. Lè m ap pale, m konn a ki ton pou m pale, m konn a ki ton pou m konvenk. Kisa Ti Djo fè? Yo poze l yon kesyon, yo di ke a ki santiman w vin nan manifestasyon jounen jodi an, bagay sa yo. Li fon premyè erè ankò. Li di konsa ke, m vin kouri! Men li bliye ke si se sou tèt chay, e pa kouri li t ap kouri. Li resezi l menm kote a. M vin sipòte Izolan! De pye l mele! M vin sipòte Izolan. Vous écoutez Matin Débat. M ap fon ti bak avè w ankò. Prezidan di w pa ale, w pa dwe ale. Se politik w ap fè. W ka pa ale, w ka gon pwòch ki malad. Li ale. Erè. Se pou montre w ke l ap pase pou viktim, men li pa viktim. Li konnen trè byen l ap antre nan yon manifestasyon ki pral di fòk Jovenel ale. E mwen menm mwen pi lwen pase l paske mwen menm mwen konn antisipe. Parèt tout kò w. Parèt tout kò w, dò. Se pou sa m renmen Izolan, se pou sa m renmen Kato. M pa konn si w konprann. Konprann, non, men fè yo te la, piske repons ou sot bay la, e li. Mentenan. Ti Djo te bay, li vin sipòte Izolan. Mentenan, li te ka sòti toujou paske Ti Djo konnen ke I got his back. M kanpe dèyè do l. Li mèt voye kenpòt kote li konnen, li konte sou mwen ke m ap toujou rele Jovenel, prezidan Jovenel, pou m di l konsa ke, a, li konnen m ap fè sa. Men m pa vle moun abize de mwen tou. M te ka al defann li wi. Le lendemain oubyen m pa konnen ou le surlendemain, Marie Lucie Bonhomme rele m nan telefòn granm maten pou di m ke bon, te gon manifestasyon ki te fèt, mwen ta vle pran 2 mo nan bouch ou konsènan manifestasyon an, etsetera, etsetera. M di, e! Marie Lucie Bonhomme, e m ap ba Ti Djo leson la, pandan m ap di sa. Madam Bonhomme, m pa kwè ke mwen kapab pale non kounyela. Momentum nan, li pa favorab aske mwen bay yon interview. Talè. Ok. M ap pale. Je suis Vous écoutez Matin Débat. You might be asking yourself, can you actually create high quality live streams? Manque de discipline. Vous écoutez Matin Débat. Maintenant, m ap fè l soufri la. Ou pral pale, poze w, respire, pran kou toujou. Ça s'appelle encaisser en communication. Maintenant, lè Marie-Lucie Bonhomme rele m, m di momentum nan li pa pèmèt mwen pale kounye a. Marie-Lucie di ok, li konprann mwen. Paske mwen menm New York Times. An 2 semèn m ap pare. Il y a ce qu'on appelle le momentum. Se matirite. Politik ki ban mwen l. TV5 Monde bezwen vin lakay mwen pou entèvyou. Pou yon rezon oubyen pou yon lòt. M fè yo tann 3 semèn. Radio Canada bezwen fè yon repòtaj sou mwen. M fè yo tann, ban mwen, 1 mwa. M monte Kanada pou m al kote yo. Sa vle di ke mwen konn ki lè pou m pale. E sa n ap pale la, yon bagay depi 2019. Ou wè Ti Joe m pa konn ki afè ki nan dèyè li, li, Men sa vle di, tout aprè sa yo, Tonton Bicha ou menm ak Ti Joe, nou pa gen twòp pwoblèm. Ki pwoblèm? Bon, ane pase m jwe ak Ti Joe nan Vèrèt, ane sa ankò, nou pral jwe Vèrèt. I love you Ann 3 se biznis pa nou. Nou fè kòb nan 1, nan 2, e nou pral fè kòb nan 3. Malgre fim nan, li ka fèt sèlman avèk Ana Bicha nou gentan sifi wi pou li. Menm Kato, si m vle mete l deyò, m ap mete l deyò. Ah non, m klè avè w atis. It's business wise. Maintenant, M ka jwe wòl Kato. M ap pale dousman menm. M ap pale dousman menm, m fè l soufri. Konnen l ap tande. Pou l pa janm fè sa ankò. E pwochèn fwa, si kou m ap ba li ap pi di ke sa. Maintenant, l al fè erè a, l al pale avèk Marie Lucie Bonhomme, kòmsi Jovenel se kèlken ke l pa janm rankontre nan vi l. Dayè, m ap pale an konesans de koz, paske. Non, men ou sot di la. Tande, entèvyou yo la. Entèvyou yo la. Wè la, pa gen dlo pou lave piti a. Disip yo. Men kounye a, ki disip li ye? Non, men gade, lè n desann anba nan palè, e mwen menm, Ti Joe e ot, nou chita n al ba piti a konsèy. Sa Bicha ap di m la? Kòman? Bon, nou nan biwo, Maten Deba. Manti, bon, nou nan biwo prezidan. Bon, mwen se Ti Joe, fò n gen Ti Joe, fò n gen Ti Joe. N ap gen Ti Joe. Bon, mwen gen Ti Joe apre mwen menm la menm. Fò n gen Ti Joe. Ok. Paske Ti Joe, Ti Joe, ou parèt lwen la. Talè, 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 kite m, kite m fin, kite m fin regle sa. Gen bagay w ap di la, non. Bicha, m vle w konnen gen bagay w ap di la ki pral genyen, peyi a pral wè bagay yo yon lòt jan. Gade, pou listwa e pou laverite, si m fè yon grenn manti la jiska mentnan ke yon moun di m fè manti, men fò l vin avèk prèv kote m fè manti a. Ok? Mentnan, entèvyou ke l fè a, lefèt ke li fin mete tèt li nan yon sitiyasyon li melanje, kisa l fè? Li debousole. Li pa konnen kisa pou l di Marie Lucie Bonhomme, e Marie Lucie se yon jounalis ki fò ki ka fè w depale. Se tankou Valéry Numa. Ebyen, kisa k pase? Ti Joe pase mal nan entèvyou an. Kounye a Martelly a eu à dire, ah, yon bagay d'une telle envergure, epi w di se Izolan, w vin sipòte Izolan, ebyen kou la, manman w. E se la m twouve Ti Joe se yon lach. Poukisa Martelly ba w gwosè kou lan, manman w sa a? Epi Tonton Bicha ki te mande, silvouplè mesye, èske nou ka di m kote kòb la soti? Epi kounye a w soti pou lapide m. Ou se yon lach. Paske mwen pandan w wè Martelly di kou lan manman w nan, je suis du Cap. Et les gens qui me connaissent konnen ke m ka di 4 fwa plis ke sa. You know? Donk m pa vle l fè sa. Ok? Pou li menm, gon bon tanperaman, m pral bay, tandiske mwen menm se yon resif ke w pa wè pwent tèt li. Ok? Se pou l pa janm fè sa ankò, wi. Ok. Ti Joe, li viktim se vre, men li viktim de mank de matirite li. De mank de matirite li. Paske si w te entèlijan, ou te ka lan, apa Roody Roodboy te nan manifestasyon an. Roody byen pase, Roody di mwen menm m ap fè yon sèl deklarasyon lè m rive Kafou Ayewopò. Ti Joe mete ti kò l, Roody Roodboy mete ti kò l dou nan kwen sa a. Li pa fè okenn deklarasyon ki kapab blese moun. Èske w wè popilasyon an, lè yo t ap ekri, al gade ba yo anba Guy Wewe la, pou wè depi 2019, pou wè jan y ap lapide Ti Joe. Èske w wè yo janm lapide Roody Roodboy? M ap gade tout kòment yo, tout se nan dèyè Ti Joe. Fò w aprann pran pozisyon. M ap ba l matirite, m ap ede l paske c'est un frère. M ap, epi l pa pale avèk emosyon. M wè l ap joure manman atis ki te envite l nan mouvman. Ou pa fè sa. Èske tout atis ki te pran angajman al fè manifestasyon, èske tout te nan Jovenel epi pa la swit y al nan manifestasyon? On grenn m konnen ki te nan Jovenel k al nan manifestasyon. Ti Joe. Ti Joe. Wè. Ke w konnen ki te nan Jovenel k al nan manifestasyon. Ki te nan Jovenel k al nan manifestasyon e se pi gwo kou Jovenel te ka pran. Ok. Men èske Ti Joe te nan manifestasyon an vrèman? Li te la, premye selfie ki fèt la, e li k fè l, epi li te fè entèvyou, lè l rive Kafou Ayewopò pou l di l vin sipòte Izolan. E se sa k fè Martelly te ba l frap la, e kou lan, eh! Manman w! Men yo pa te, lòt atis yo pa t envite w? M te nan reyinyon an pou ke nou fè yon manifestasyon pou nou fè moun kole tèt ansanm. Li pa t gen kesyon de voye Jovenel ale. Donk si m desann al nan, si m pa poze kesyon kiyès k ap finanse a pou kabouyay la pete anndan reyinyon an, m t ap desann nan manifestasyon, m t ap pran nan pyèj la tou wi. Lè w poze kesyon an kiyès k ap finanse, ki repons ou jwenn? Oh, Ti Joe te chita, Ti Joe kanpe. Ki tenten sa fin pale la? Tankou m ap gate bagay la. E ki enfòmasyon w te genyen? Enfòmasyon m kenbe l pou mwen. Ah monchè, ou nan maten deba. Maten deba. Bagay konsa papa. Ou nan maten deba. Maten deba. Non monchè, enfòmasyon m gen. Kote w ye la? Nan maten deba. Fè nèg yo di l. Kòman sa? N ap di l, n ap di l maten la. Cha pa koute chè. N ap di l, n ap di l. Sa w di m la? Cha pa koute chè, son pa koute chè, mayo pa koute chè, bandwòl pa koute chè. Sa vle di manifestasyon pa bezwen goud pou fè l. Pa vre? Ki bò nan peyi? Enben, ki bò? Ki sektè ki te finanse l, tonton Bicha? Donk kounye a w konprann poukisa Martelly te fache, li te di, ah wi, Izolan te vin sipòte, men non. Ki sektè, ki sektè ki te finanse l? Enben, e yo ka di m pa pòtpawòl, m pa t pòtpawòl. Donk, anfèt, te gon sektè ki te, ki te, ki te rekipere atis sa yo. Se posib. Mwen menm, m pa, pèsonn pa ka bòs mwen. Se la ke m gen avantaj la. Paske mwen menm, je suis du cap, lè m ap gade manifestasyon, e yè ankò m t ap di sa nan emisyon Maten Deba, lè m wè King Kino, Izolan, pran lari, chaje moun, mwen menm mwen te kòmanse pèdi espwa ke Jovenel ap pral pèdi pouvwa. E si m gen malè m al nan manifestasyon sa, m just di Aba Jovenel! Jovenel pa fè yon semèn non. Eben. Paske la li ta pa konfime. Eben vwala, kounye a banm ba w primè la. Banm reponn yon kesyon ke w pa poze m. Ann ale. Kenbe kò w, ou pral sezi. Ann ale, ann ale. Gon kòb ke yon sektè ofri m. M p ap lonmen non sektè a. Ok. Konbyen kòb li te ye? M pa ka di l. Men kòb ke m ta ka fè yon izin. Ok. Ryen ke pou m kòmanse negosyasyon yo. Non men w ka di kòb la paske. Non, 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 non. Kòb ke m ka fè yon izin. Se pa al fè yon ti restoran Santiago non. Wè. Se pa afè lamanjay m ap regle. Bon lajan. M ta ka fè yon bon izin. Ok, pou te fè kisa? Pou m te kòmanse, e moun nan fò anpil. Ok. Pou m te kòmanse negosyasyon yo. Ok. Negosyasyon pou kisa? Pou ke chak dimanch pou m prezan, pran de pozisyon anfas Jovenel. Je suis du cap. Lè m a yon nèg m avè w, Louko, nou nan yon machin, nou manke mouri ansanm, Savann Dezole. Machin nan pran dife avè nou. Pa gen moun ki konn sa, pa vre? Pa gen moun ki konn sa. Sa vle di ke si m t ap mouri, m t ap mouri avè w. Nou t ap mouri ansanm. On moun ki atake Louko, w atake m tou. Paske sa m t al regle lakay ou a, se t on bagay nou pa menm ka di. Ou konprann? Donk, si m avè on nèg, m avè w. E sa k fè lè m byen avèk on nèg, ou mèt fèmen je w. E se la, lè Jovenel vin pèdi espwa nan Ti Djo a, m di, kèt mesye, kòman m pral defann piti a? Wi, men gon mo ki te bay, gon mo ki te di kanmenm. Paske kanmenm gon garanti ki te bay, donk si Jovenel pa la, e donk gon bagay ki pral jwenn. Mwen menm m pa t menm kòmanse negosyasyon, e sa k fè m pa t pran premye kout kòb la, ke sektè a te envite m. 100 nèg yo pa t menm konn bagay konsa. M di w m t ap, m t ap, m t ap, m gen kòb pou m ta fè yon izin. Ou wè la, sa touche m. Ou pa fè sa. Kounye a, li di m pa, kòmsi m ta ka di w ke li p ap zanmi yon seri d'atis ankò. Ale larivyè a gen rezon, lè w wè l kanp pran distans li fas a yon seri d'atis, e se sa m te fè tou, ban m di w yon grenn bagay. Si m pa t moun ou konsa, apre misye fin fè gaf Marie Lucie an, se mwen k fè Jovenel pale avè l. Li di w li pale a Jovenel apre bagay la. Se gras a mwa. Tout jwe Ti Joe ap jwe e nan tout pwogram yo, se mwen k dèyè l paske m di Prez, ou pa gen dwa Ti Joe s on timoun, petèt ki mal grandi, ki grandi avèk yon emosyon, etsetera, oubyen li, donk pa ale nan menm liy avè l. W ap wè tout pwogram ki ap fèt an pwovens yo, kreyòl la la, kanaval, kreyòl la la, e sou Martelly, Kato te fè yon gaf, w ap remake Brothers pasi pala. Ou konprann? Donk, Ti Joe panse m pa zanmi l. Lè w panse m pa zanmi w, e m zanmi w depi lontan, ban m di w yon grenn bagay. I love you Anne, se mwen ki envite w. Sport Ambassade Américaine, se mwen ki envite w. Nou fè sport ansanm, nou pa pè bon gou. An m di bon gou, m patati patata, nou vòlò. Se mwen. Pou montre w ke mwen menm, nou nèg Okap, nou konn fè zanmi. E sa k fè Jovenel pa t bezwen enkyè lè li konnen ke m te bò kote l. E sa k fè w wè depi yon nèg pase nan Palè Nasyonal, l ap plis vle m bò kote l ke mwen anfas li. Paske mwen m sensè, mwen lwayal. Martelly se yonn nan pi bon zanmi m gen la. Lè m avè w, m avè w nèt. Ok. Now, Sport Ambassade Américaine, mwen ki envite w. I love you Anne, mwen ki envite w. Lè m a yon nèg, m avè w nèt. Ou pa nan woule m de bò. Pétion a trahi Dessalines, men Dessalines pa t janm trayi Pétion. Pétion, Boyer a trahi Christophe, Christophe pa t janm trayi Boyer jiska sa mò. Ok? L'essentiel, nous les Capois, nous sommes très loyaux. Lè nou avè w, nou avè w nèt. Je suis vraiment désolé paske m pa vle blese pèsonn. Men, il faut que cela cesse. Paske atak ke Ti Joe fè a, se pa premyè fwa l fè l. Sa fè katriyèm fwa ke l fè l. Mwen oblije reyaji pou ke sa sese. Ok. E fò nou di moun yo, le public n'est pas dupe. Dayè, w ka wè kòmantè yo, Sa fè mal pou Ti Joe, men il l'a cherché. Ok? Mentnan, nan dan rankont lan, nou fini pa akouche yon nòt kote anpil moun pa t satisfè paske yo di atis yo te, kòmsi moun ki pa pou Jovenel, atis yo te sipoze di aba Jovenel, sesi, sela, ba, ba, ba. Kounye a, apre nòt la, vin genyen sa ke yo rele yon manifestasyon ki pwograme. Mwen di ke, a, mesye, mwen ap pale de manifestasyon, mwen nèg ap ekri, mwen wè cha, mwen wè son, mwen nan domèn kiltirèl la tou. Donk, m konnen cha koute kòb, m konnen son koute kòb, m tande mayo, m tande pankart, m tande bandwòl. M di si mesye, men se nan faz final, paske rankont sa yo pa te envite m, se debake m debake. M di mesye, ban m di nou yon grenn bagay. E m wè cha, m wè son, mayo, bagay sa yo. Mwen m pa yon goud. Kot kòb sa ap soti? Kiyès k ap finanse? Sa vle di, ok. Sa vle di, youn nan rezonman ke Ti Joe te fè pou l te pale de kòb la, kèlke pa te gen yon pwen de verite ladan l. Men se pa petèt, alò, ou mèt kontinye. Ti Joe sanse gen rezon nan kesyon ke m te poze a. Ok. Lè m di konsa ke, men, mesye, kiyès ki ap finanse l? Paske si mwen menm m pral soti dan lari, e ke moun ki ap finanse manifestasyon yo, li fè pati de pwoblèm nan, hell no, I can't be there. M pa ka la adan. Je suis du Cap, m ap di l yon katriyèm fwa la. M gon jan mwen ye. Mwen koyeran. Mwen, si m pran pozisyon, j'aime Kato parce que il a été en face de Jovenel. E li rete, li milite. Exactement. Men èske nan demach, nan reyinyon sa, pa t genyen, m te kapab di yon bidjè kote yo di Izolan ap bay 1000, Ti Joe ap bay 1000, pa t gen bagay konsa? Bagay sa pa pale menm? Bon, si bagay sa pale, li pa pale. Bon, nèg yo ka gen prèv ke l pale petèt, paske tout pandan rankont la ap fèt, se te kay Kino, nou gen yon kamera ki sou tèt nou. Donk nèg yo ka al retounen imaj yo, mwen m ta anvi wè sa chak nèg t ap bay. Men bon, m poze yon kesyon, Bicha, menm si l ap toujou rete nan menm kad sa. Fantom li menm te di a bouch li, gen lajan ki bay pou kesyon mach atis yo. Alò, n ap rete klè. E m kwè bagay sa te fè gwo pale anpil antre Fantom a Izolan. De kote pa w, kisa w genyen kòm eleman denfòmasyon? E kounye a la nou pa nan benyen kache lonbrik ankò. La m ta di, men kisa m genyen kòm eleman de lojik. Kòm eleman lojik, dizon. Se ke li t ap difisil pou cha sa a, sistèm sonò sa a ki te sou cha a, kantite mayo sa yo ki bay, e bandwòl ki fèt yo, etsetera, etsetera, manje, dlo, bwè, etsetera, li t ap difisil pou ke pa t gon mwayen ki bay. Dayè, bon, nou pa menm bezwen pale de sa. Manifestasyon pa konn fèt san mwayen. Ok, san kòb. Ou konprann sa m vle di w la, wi. So, gon mwayen ki bay kanmenm, e se la m te poze kesyon an, Kiyès ki ap finanse manifestasyon an, mesye? Yonn gade lòt, Ti Joe te chita, l kanpe. A, misye toujou ap poze yon seri de kesyon. M di, yo kalme w. Paske l konnen mwen menm avè l, nou toujou nan bif. Ok, m di misye kalme paske jou a m te trè enève, paske pandan Kino ap eseye vire, m pa ka jwenn repons lan, donk li menm li kanpe. M di kalme w e fò w chita. E m kanpe tou. Li chita, m chita tou. M pa konn poukisa. E depi lè sa m di kèt gon bagay. M pa di gen kòb non. M di gon bagay. Gon bagay m pa ka konprann. Paske si w poze, sou ki, si gon men k ap finanse sa. Se nòmal gon men. Men di m kiyès. Nèg yo te ka di m kiyès. Epi m al nan manifestasyon an, men a une seule condition. M pa pral di aba Jovenel. Ok. On nèg ka di aba Jovenel, men de tanzantan fò m nan mikwo pa m nan, ou ban m ti tan m nan pou m di ke pwoblèm peyi an se anpil lòt sektè, ann kole tèt nou ansanm pou n rezoud li. E se te sa la vrè solisyon. Se sa k fè m di w politisyen nou yo, yo kreten. On chita ansanm, dayè bagay la ekri nan drapo nou la, a pa li, l'union fait la force. Ok, tèt kole, tèt ansanm. Bon, malerezman, nou pa janm pran chimen sa a ki koz n ap toujou nan pwoblèm jiska la fen d'Ayiti petèt. Ok. Ban m di w yon bagay. Manifestasyon fèt, men avan manifestasyon, m ap retounen pou m di ke Ti Joe, li pale nan telefòn avèk Jovenel Moïse. Humm! Ou mèt bay kout klòch la wi. Avan manifestasyon an, Avan manifestasyon. Ti Joe, ki te youn nan apot yo, oubyen disip yo, pale a prezidan Jovenel. Li pale a prezidan Jovenel la. Men kisa prezidan Jovenel di l. Pitit gason m, si m te nan plas ou, m pa ta prale nan manifestasyon paske gen moun ki nan tèt manifestasyon ke w pa twò byen konnen. Ke Ti Joe te site yon non ke m p ap nonmen la, ke nou ka wè kiyès, ou mèt ba l kout klòch la ankò. Enfòmasyon! Isi. M pa fin sur ke m ap desann non. M ap reflechi toujou, men si w ta wè m desann ou mèt konnen m p ap blan. Men w konnen ke dans les douze apôtres chak moun gon non. Men, mesye, kiyès ki ap finanse l? Paske si mwen menm m pral soti dan lari e ke moun ki ap finanse manifestasyon yo, li fè pati de pwoblèm nan, hell no, I can't be there. M pa ka la adan. Je suis du Cap, m ap di l yon katriyèm fwa la. M gon jan mwen ye. Mwen koyeran. Mwen, si m pran pozisyon, j'aime Kato parce que il a été en face de Jovenel. E li rete, li milite. Exactement. Men èske. Cha, m wè son, mayo, bagay sa yo. Mwen m pa yon goud. Kot kòb sa ap soti? Pozisyon. Non, non, non. Paske m kwè ke se yon mouvman pou nou pran pozisyon. Non, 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 non. Se te pa yon mouvman pou nou te pran pozisyon. Se te yon mouvman pou nou te rezoud pwoblèm nan. Ok. Ou konprann sa m vle di w? Paske si w di m pou m al di pou Jovenel ale. Kounye a m pral poze tèt mwen kesyon, èske se Jovenel ki sèl pwoblèm peyi a? Sa vle di, a la baz, se pa t yon mouvman vrèman ki te pou di Jovenel rache manyòk pou Jamè, men se pito pa gen bagay konsa. pou te vini avèk de kesyonman pou rezoud sèten pwoblèm. E si w li yon nòt la byen, m kwè l toujou la, w ap li yon nòt la, w ap wè l'essentiel de la note ou ankò l'essence de la note, se te pou ke nou kapab kole tèt nou ansanm pou nou jwenn yon solisyon. Paske nou konn reyalite a, pwoblèm peyi an se pa te sèl Jovenel. Se te Jovenel tou. Men poukisa, yon nèg ke m ap pale avè l tout tan, m al lakay li, mwen nan palè avè l, dayè mwen se konsiltan o Palè Nasyonal alepòk, kounye an pou m rete toutakou m fè yon revirman. Ok. Mentenan m di. Sesi, sela, ba, ba, ba. Kounye a, apre nòt la, vin genyen sa ke yo rele yon manifestasyon ki pwograme. Mwen di ke, a, mesye, mwen ap pale de manifestasyon, mwen nèg ap ekri, mwen wè, e, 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 cha, mwen wè son, mwen nan domèn kiltirèl la tou. Donk, m konnen cha koute kòb, m konnen son koute kòb, m tande mayo, m tande pankart, m tande bandwòl. M di si mesye, men se nan faz final, paske rankont sa a pa te envite m, se debake m debake. M di mesye, ban m di nou yon grenn bagay. E m wè cha, m wè son, mayo, bagay sa yo. Mwen m pa yon goud. Kot kòb sa ap soti? Kiyès k ap finanse? Sa vle di, ok. Sa vle di, youn nan rezonman ke Ti Joe te fè pou l te pale de kòb la, kèlke pa te gen yon pwen de verite ladan l. Men se pa petèt, alò, ou mèt kontinye. Ti Joe sanse gen rezon nan kesyon ke m te poze a. Ok. Lè m di konsa ke, men, mesye, kiyès ki ap finanse l? Paske si mwen menm m pral soti dan lari e ke moun ki ap finanse manifestasyon yo, li fè pati de pwoblèm nan, hell no, I can't be there. Ok, ok. M pa ka la adan. Je suis du Cap, m ap di l yon katriyèm fwa la. M gon jan mwen ye. Mwen koyeran. Mwen, si m pran pozisyon, j'aime Kato parce que il a été en face de Jovenel. E li rete, li milite. Exactement. Men èske nan demach, nan reyinyon sa, pa t genyen, m te kapab di yon bidjè kote yo di Izolan ap bay 1000, Ti Joe ap bay 1000, pa t gen bagay konsa? Bagay sa pa pale menm? Bon, si bagay sa pale, li pa pale. Bon, nèg yo ka gen prèv ke l pale petèt, paske tout pandan rankont la ap fèt, se te kay Kino, nou gen yon kamera ki sou tèt nou. Donk nèg yo ka al retounen imaj yo, mwen m ta anvi wè sa chak nèg t ap bay. Men ban m poze yon kesyon, Bicha, menm si l ap toujou rete nan menm kad sa. Fantom li menm te di a bouch li, gen lajan ki bay pou kesyon mach atis yo. Alò, n ap rete klè. E m kwè bagay sa te fè gwo pale anpil antre Fantom a Izolan. De kote pa w, kisa w genyen kòm eleman denfòmasyon? E kounye a la nou pa nan benyen kache lonbrik ankò. La m ta di, men kisa m genyen kòm eleman de lojik. Kòm eleman lojik, dizon. Se ke li t ap difisil pou cha sa a, sistèm sonò sa a ki te sou cha a, kantite mayo sa yo ki bay, e bandwòl ki fèt yo, etsetera, etsetera, manje, dlo, bwè, etsetera, li t ap difisil pou ke pa t gon mwayen ki bay. Dayè, bon, nou pa t menm bezwen pale de sa. Manifestasyon pa konn fèt san mwayen. Ok, san kòb. Ou konprann sa m vle di w la, wi. So, gon mwayen ki bay kanmenm, e se la m te poze kesyon an, Kiyès ki ap finanse manifestasyon an, mesye? Yonn gade lòt, Ti Djo te chita, l kanpe. A, misye toujou ap poze yon seri de kesyon. M di, yo kalme w. Paske l konnen mwen menm avè l, nou toujou nan bif. Ok, m di misye kalme paske jou a m te trè enève, paske pandan Kino ap eseye vire, m pa ka jwenn repons lan, donk, li menm li kanpe. M di, kalme w e fò w chita. E m kanpe tou. Li chita, m chita tou. M pa konn poukisa. E depi lè sa m di, kèt, gon bagay. M pa di gen kòb non. M di gon bagay. Gon bagay m pa ka konprann. Paske si w poze, sou ki, si gon men k ap finanse sa. Se nòmal gon men. Men di m kiyès. Nèg yo te ka di m kiyès. Epi m al nan manifestasyon an, men a une seule condition, m pa pral di aba Jovenel. On nèg ka di aba Jovenel, men de tanzantan fò m nan mikwo pa m nan, ou ban m ti tan m nan pou m di ke pwoblèm peyi an se anpil lòt sektè, ann kole tèt nou ansanm pou n rezoud li. E se te sa la vrè solisyon. Se sa k fè m di w politisyen nou yo, yo kreten. On chita ansanm, dayè bagay la ekri nan drapo nou la, a pa li, l'union fait la force. Ok, tèt kole, tèt ansanm. Bon, malerezman, nou pa janm pran chimen sa a ki koz n ap toujou nan pwoblèm jiska la fen d'Ayiti petèt. Ok. Ban m di w yon bagay. Manifestasyon fèt, men avan manifestasyon, m ap retounen pou m di ke Ti Joe, li pale nan telefòn avèk Jovenel Moïse. Avan manifestasyon.